gen de nèg ki genyen, ke bat delegasyon, yon pakèt istwa. E jodi a, nou gen yon blakawout mentnan ki fè laraj nan vil Kap Ayisyen. Nou gen yon bann pwomès, pa egzanp, nèg yo vini yo fè la, sitou nou gen yon nèg ki yon mantè, yon prezidan mantè, yo rele Jovenel Moïse, ki vini, ki di l ap ba l kouran 24 sou 24, li pale de teleferik, ki pral genyen, yon pakèt manti. Jodi a, èske n pa ka di se enkapasite Leta ki koz jan de pwomès sa yo, yo pa reyalize? Ban m pale avè w. M panse ke nou gen yon Leta mentnan ki trè fèb. Mentnan, lè w pran yon moun kon Jovenel Moïse, premye djòb li se prezidan. Konprann? Sa vin rann Leta ankò pi fèb. Paske misye pa gen matirite li prezidan peyi a. Premye djòb Jovenel se prezidan wi. M panse ke Jovenel lè li pale ou wè se yon jesifwa. Men jesifwa lè w jis pale ou tire leson. Men misye leson tire se yon bann manti. Oke? Lè w gade vil Kap Ayisyen, vil Kap Ayisyen fin kraze. Nan bat PHTK an swa kraze vil Kap Ayisyen. Li pa gen anyen ki fèt nan vil Kap Ayisyen. Sa ki sa k ta dwe fèt? E mwen menm tou, mwen menm avan m ap vini, mwen menm tou, lè m te depite Okap, m te gen anpil demach m te fè. W ap gade ke batay m mennen pou ke Okap dote yon inivèsite piblik di Nò ki Madeline. M vin avèk Okap Ayisyen, yon anèks dachiv. Se nan 17 kounye a i nan i Vodrèy. Ri yo ankò. E mwen menm Kelly Bastien, se Vigil, nou te chita avèk prezidan Preval, nou gen kèlke ri ki fèt nan Kap Ayisyen, ri ki te touye, eksetera, eksetera. Gen anpil demach nou te fè pou ke nou goumen. Depi aprè sa, pa gen anyen ki fèt. Bon, m panse ke pa gen, bon, tout moun fè konsta, kisa w wè, pa egzanp, pandan 4 an Martelly avèk byen benefisye? Te gen yon apèl dòf la, yon pon te gen Blue Hills, e pon Rue 5 lan, sa apèl dòf e Preval. E li te klè, nètman klè. Lè Martelly monte a, li te di ke li menm l ap inogire tout bagay pou ke Preval fè. Men li menm, li pa gen okenn pyon li poze. Okontrè, lè li vini, li pran yon gwoup nèg, mentnan, piye peyi a, fè tout moun rich, pitit li rich. Men popilasyon an gen pwoblèm edikasyon, pwoblèm sante, eksetera. E m panse ke jounen jodi a, popilasyon an fè byen konprann. Gon pwoblèm ankò m ap di w sa, se medya yo ki responsab bagay sa yo. Medya yo, yo responsab an pati. E paske nenpòt prezidan PHTK menm al achte, w ap bay kominikasyon an, nèg yo domine l. Alò mwen nan sans sa m ap ban nou, kisa k ta dwe fèt selon ou? Jodi a la, sa ta dwe fèt. M panse ke sa se nan popilasyon an. Li menm, lè y ap vote, fò vote moun ki gen yon sètèn matirite. Ou pa ka vote moun ki pa nan politik. Jodi a, si w gade palman an, lè m te nan palman an, li te gen nan palman an Eskanp, Koega, li te gen OPL. Ou wè moun sa yo t ap defann vrè enterè pèp la. Men lè w vin gen sou Martelly, yon pakèt nèg ki pa nan politik, dilè dwòg, kote mennen nou, se de la kòripsyon. Jodi a, ou wè tout lwa ki vle pase yo pase jan yo vle. Paske, yo gen yon majorite visye. E m ap di w, anndan yon palman, majorite a, m di w, toujou pa gen rezon. Konn poukisa? Moun nan palman, m te nan gwoup majorite CPP. Nan salè minimòm an fin vin a 200 goud. Lè m gade nèg yo chita nan palè nasyonal, nan CPP yo, mwen m kite CPP, men jwenn minorite a. Paske 200 goud nan moman an, pa t reprezante anyen. Lè w pran 200 goud sou Preval, li pa t menm ka kite yon diri avèk somon. Mwen menm, m t al nan palman an, m te defann popilasyon an. E ke mwen menm, Hugues Célestin, se yon gran depite, blòk OPL, nou kanpe, nou konbat pou ke popilasyon te benefisye 200 goud la. Mentnan, m panse ke nou fè yon erè grav. Erè grav la, pa egzanp, mwen menm m di ke mwen menm m kapab responsab, nou pa t janm ba jenerasyon sa a eksplikasyon. Mentnan, ki moun Martelly a te ye? Ki moun Jovenel la te ye? E m ap di w yon grenn bagay. Preval te pran Madam Duvivier Pierre Louis mete premye minis. Gonayiv kraze. Jodi a nou di n ap preche sa kon vakabon. Enben peyi a kraze nèt. Peyi a kraze nèt. Paske Bondye pa mete kote ki gen bagay vakabonaj. Paske se yon Dye ki sen. Se yon Dye ki pur. Jodi a, m panse ke fò popilasyon an fè yon bon chwa. E mwen m klè m ap di l, li pa gen lòt chwa. Se Moïse Jean Charles ki dènye zèl pèp la. Paske sa nou konstate, tout sa m ap di yo mentnan, yo vin tounen yon reyalite. Mwen mande pèp sa menm pou vote.